Anyen. Men nou konnen Ariel Henry se yon nèg, yon asasen. Ariel Henry se yon kriminèl. Ariel Henry se yon vòlè. Ariel Henry patisipe nan touye Jovenel Moïse, daprè sa Claude Joseph te di. Claude Joseph ki te di sa. Ariel Henry patisipe nan touye Jovenel Moïse, daprè sa Claude Joseph di. Lè Badio te an kaval, se kay Ariel Henry li te al kache. Sa vle di, ou gen wè se konplis li. Nou byen konprann. Ebyen jodi a, Mèt Kanap Jean Baptiste di, peyi a pa p ret konsa. E m ap di Ariel Henry, m ap di tout moun ki nan gouvènman sa, m ap vin sou nou. M ap vin sou nou kòman peyi a pral leve e m pral kanpe devan avèk pèp la pou nou retire pèp la nan sa l ye la. Pèp ayisyen, pou nou wè nan kisa nou tonbe nan peyi a, pou nou wè poukisa yo vle asasine Mèt Caleb, yo vle asasine Mèt Frenel, yo vle asasine tout manm kabinè a e blòk avoka, tout moun k ap fè sa k byen nan peyi a. Lè gon aksyon rekizasyon, jij lan pa gen lòt chwa ke retire kò l nan dosye sa a pou kou de kasasyon statye. Malgre tout sa, n ap gade mèt, tout sa ki te soulve, tout dokiman ki te soulve, eksepsyon, jij la deside kote li, jij la fè l pase pou lè jij de la kou de kasasyon. Sa l deside mèt? Li mande ke li met. Pou Bernard Daniel konparèt pou l tande. E jodi a nou vin avè l. Jij lan pa pran syèj, ministè piblik pa vini. Bernard Daniel la. Tande wi. E nou moutre ke nou pa pè lajistis, paske nou la nou menm, se sitwayen ayisyen nou ye, otomatikman lajistis rele nou, nou dwe la. Se pa Ariel Henry k ap kouri pou lajistis, nou menm nou la. Egzakteman. Pou m anchene avèk Mèt Frenel Charles, lè kounye a Bernard Daniel, malgre nou, nou wè nou fè yon aksyon pou n moutre ke se pa pè nou pè, pou n moutre ke Bernard Daniel pa pè, pou n moutre ke se tribinal la, se jij la, se kou nou pa fè konfyans, grefye etc. Nou fè nou fè apèl la e Bernard Daniel bèl e byen prezan. Bon kounye a n ap tann kou dapèl, tande, n ap tann kou dapèl, e kou dapèl li menm, l ap genyen pou l statye e jij la, il est tenu d'attendre la décision de la cour d'appel. E pou m klè avèk nou, jodi a la nou wè kisa k ap pase la. Nou wè ke grèv paketye yo ap fè. Tande mezanmi, grèv paketye yo ap fè. Eske paketye yo pa gen rezon? Ou pa ka pran plizyè komisè sibtiti komisè gouvènman, plizyè sibtiti komisè ou mete yo nan yon grenn sal. Qu'est-ce que ça veut dire? E pa jistis n ap fè? Ou pa ka pran 8, 10 sibtiti komisè, ou mete yo nan yon grenn sal, tandike pakè de Pòtoprens dwe gen plis sibtiti komisè toujou, dwe gen plis komisè toujou. Mwen wè yo syeje an kolèj wi, pase mwen wè yo syeje pa 3. Ebyen tande, piske yo pa genyen kote pou yo chita. Yo pa genyen kote pou yo chita, yo antase yo kòm dè sadin nan yon sèl ti grenn sal. Konbyen biwo k konn gen nan sal sa yo? Oh, chak komisè konn gen yon biwo. Men jodi a la w ap gade yon sèl ti grenn biwo. Ban m di nou laprès. Jodi a la nou wè ti batiman sa k la a. Nou konn konbyen enstitisyon k ladan l? 6. E 6 wi k la. Nou gen kou dapè, nou genyen 1 pakè, tribinal premye enstans, tribinal premye enstans, nou genyen tribinal di travay, pakè tribinal di travay, nou gen OPC, nou genyen egalman ofisye eta sivil seksyon ès. Nou konprann, n ap fè peyi, nou p ap fè peyi. Mwen mande avèk ministè de la jistis, kòm mwen konnen gen yon moun ki onèt anndan ministè a, mwen toujou di sa, ki se Paul Héroux Villar. Se yon nèg ki onèt, Paul Héroux Villar. Li kredib, li onèt. Si nèg yo anpeche l travay, si nèg yo pa vle bay mwayen pou li travay, pou pakè a fonksyone, ke l demisyone paske peyi a bezwen l, li ka prezidan, li ka premye minis, li ka minis jistis, li ka tout bagay, Paul Héroux Villar. Dyaspora.